w kite T-Vice ou a, sa k pral fè l remakab, se paske ou pa t kite pou kont ou, se yon vag kite ki te fèt. Se tout T-Vice ki ale ki kite Roberto a Reynaldo sèlman. Epi James. Sa k te pase? Ou renmen zen. Ou renmen zen. Ou renmen zen, Dominique. Ou pa sou sa non, ou renmen zen. Non, non, m byen kontan misye leve sa, paske fò m di w, ou wè lè m kite T-Vice la, m pa t janm konnen moun te rayi m konsa. Moun yo ban m tout non kote. Mèsenè, tout kalite lòbèy. Apre m fin ba w dizan ou jwenn mwayen ou ban m, ou rele m mèsenè, monchè, m ba w legen, de 1. De 2, e tout moun pran bagay la tankou nou tout nou kite. Kòman nou tout nou kite a? Gérald Kebreau kite paske l t ap move Ayiti, pèsonn pa t ka chita ap peye tikè ale vini misye pou l vin fè repetisyon, tout bagay sa yo. Se pou sa Gérald kite. Ti Tanbou ak Ti Edi kite pou afè pèsonèl pa yo avèk djaz la, biznis pa yo. Sonson kite paske yo te panse ke Sonson ta pral kite tou epi yo tcheke Marvens sou li. Lè Sonson find out, Sonson kite. Kot Olivier te ye lè sa a? Reprann sa ou sot di sou Sonson an pou nou ankò, Olivier. Reprann sa ou sot di sou Sonson an pou nou, please. Reprann sa ou sot di sou Sonson an pou nou. Sonson an te fè koupe. Reprann pou nou sa w di sou Sonson an. Pou ki rezon Sonson kite? T-Vice te panse ke Sonson ta pral kite avèk Ti Edi, avèk Ti Tanbou, paske nèg yo te zanmi, bon zanmi. Yo te konprann misye ta pral kite, epi yo tcheke on lòt batè. Sonson vin find out ke yo tcheke on lòt batè, Sonson kite. Men lè sa a, ou te gentan kite oubyen ou potko kite ou menm? Enben se sa m ap mande w, e kot Olivier te ye lè sa a? Reponn, tou reponn pou nou non. Reponn toujou, reponn pou nou. Olivier te still rete. Olivier te still nan T-Vice. M pa t al okenn kote. Still standing. M fè 1 an nan T-Vice. Se apre, se apre 1 an ke nèg yo fin kite a, menm plis menm, ke m kite. Ok. Ok. Donk pawòl anpil, oh, nou tout nou kite an menm tan, m pa janm konprann li. Ok. But ankò, ankò, jan m di w lan, se te yon jan pou pwojte yon imaj de mwen ki just pa t sa. Kòman m kite 1 an apre pou chak fwa m monte yon radyo pou moun yo di m, oh, nou tout nou kite djaz la an menm tan pou n kraze djaz la? How? M fè 1 an nan djaz la pandan nèg yo te gentan kite a? How? Li pa t gen okenn rapò. Menm jan, e o, nou monte yon djaz pou n te kraze T-Vice. How? Kòman m pral kraze T-Vice la? A kisa? Yon djaz ki gen 20 konbyen tan degzistans, ke moun yo fin renmen, fin aksepte, epi vye Ti Olivier k pral parèt a ti mizik li, pral kraze djaz. Ann serye. E de fèt, de fèt, Olivier pa la ankò, T-Vice still kanpe, T-Vice still standing. Still standing. Y ap frape pi rèd. Te gen bri alepòk ki te vle fè kwè ke Olivier se te retou nan T-Vice. Te gen bri ki te fè kwè Olivier se Gigè ki t ap touche plis kòb nan makèt la wi. Alepòk. Apre, bon, lè m fèk antre nan T-Vice la, premye fwa m antre nan T-Vice la, lè m tounen an, jan m di w la, yo pa t ap peye m sa m te vo a. M konn sa. But, m te gen plan m. Menm jan ak tout moun, konsa l sipoze ye. Ou fè sa w gen pou w fè a, ou montre valè w, epi kounye a w parèt sou yon bò. Fò w monte pri a ban mwen wi la. Kounye a w wè kisa m pote. E se sa k te rive. Kounye a pri a vin monte. Alò, m vin touche lontan plis. But, èske m t ap touche plis ke tout lòt djaz sa a? M pa fouti di w paske m pa konn konbyen kòb lòt nèg yo te touche nan lòt djaz yo. Yo di alepòk, Olivier se Gigè nan makèt la ki t ap touche plis kòb. Sa ki plis kòb la? Lè m di plis kòb, pa gig, pa bal. Tankou pri a. Konbyen sa te ye? Paske M pa konn konbyen nèg yo nan Carimi te touche, m pa konn konbyen nèg yo nan Djakout te touche. Ok, ban nou bò la, ban nou bò la, epi n ap, ban nou bò la, n ap wè, n ap konpare la pa. Ah, Oli. Men fò nou fè transparans. Ban nou bò la, epi n ap konpare la sa rakèt la te genyen. Ban nou yon ide, ban nou yon ide, ban nou yon ide. Non, bon, m pral ba nou yon ide. Gon bwi deyò a ki te kouri, e sa, sa m te twouve trè komik paske yo te di m, yo te di l kòmsi tankou se yon bagay negatif. Tankou, o, Olivier se, se nèg ki t ap touche plis kòb nan tout gigè yo, epi li rete l kite yon gwo djaz konsa, Olivier t ap touche 600 dola pa gig. M te tande sa tou, Olivier. Non. Ou pa t ap touche 600 dola pa gig. Ki bay chif sa, m pa konn kote l te soti avè l. Èske w panse ke, èske w panse ke sa te ka antre nan yon sòt de kanpay tou de ekip T-Vice lan pou kreye yon bon imaj de djaz lan? Ke souvan yo konsidere kòm yon djaz ki rade. Ou panse sa te ka antre nan kad de, nan kad pwomosyonèl, nan kad de, pou kreye bòn imaj otou de gwoup lan? Petèt, petèt, but fò m di w yon bagay, nou, n ap rele T-Vice rade, men m pa konn yon djaz ki pa rade non. Yo tout, yo tout gen, gen bagay anba pye yo. Yo tout nèt. Ou kraze bagay la nèt. Ou kraze bagay la nèt. Ou kraze bagay la nèt, Oli. Oli, ou kraze bagay la nèt. Non, non, fò n klè. Olivier, ou kraze bagay la nèt. Ou konn sa m pa renmen. Gon bagay deyò a ki di, gon bagay deyò a ki di, Olivier, se sèl mèt djaz ki ap byen pase. Gon bagay deyò a ki di se sèl mèt djaz ki ap byen pase men kantès depi se nèg ki ap ki se gigè nèg sa yo se nan m pa bezwen m pa vle di se nan benyen chen non. Sa depann de djaz la. Sa depann de djaz la. Si se yon djaz Èske ou konn yon djaz ki diferan? Si se ansyen djaz yo, sa w di a rèd. Si se nouvo djaz yo, e pa vre ditou. Ok, lè w pale de nouvo djaz, de ki djaz ou vle pran kòm egzanp? Non, Ki djaz ou panse ke ki nouvo, ou panse ki fè yon diferans? That's it. Ok. That's it. Ou konprann se mèt djaz yo k ap byen pase nan That's it? Ann serye. Ou te konn byen peye mizisyen? Ou te konn byen peye mizisyen? Tout mizisyen te toujou touche papa.